Bonswa medam ti mesye, jodi a nou kontan avèk ou nan nouvo nouvèl nou pral bay ki fèk tonbe la, se ke e pou moun k ap viv an Repiblik Dominiken yo, yo gen dabò pou pase nan anbasad ayisyen an, se ke prezidan Jovenel Moïse te an Repiblik Dominiken, li deside vin ede pèp ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken an. E se ke men pou nouvèl m gen pou nou maten an, se ke moun k ap viv tou pre. E tou pre anbasad ayisyen an gen pou pase anbasad ayisyen an pou l al bay èd pa l la. Se ke moun ki deside rete nan Repiblik Dominiken, prezidan reponn pou l ba w èd pou w rete nan Repiblik Dominiken. Moun ki deside ale, li dakò l ba w èd pou w ale an Repiblik Dominiken. Men sa gen pou l rive demen lendi a, lendi k ap 13 la, se ki pral gen èd pou w la. Nou konseye w tout moun pase al pran èd pa w la. Se ki sa prezidan reponn l ap fè a pou l fè l. Se ke si w gen desizyon pou rete nan Sendomeng, se ke l ap ba w lajan e l ap ba w manje pou w ka rete. Men si w gen desizyon pou w al Ayiti tou, l ap ba w machin e l ap ba w kòb lè w rive sou fwontyè a pou w al lakay ou. Se ke yon moun ki gen desizyon pou w ale Ayiti, se ke w ap prale. Yon moun ki gen desizyon pou rete Sendomeng, w ap rete. Se ke nouvèl la tonbe, m pa ka kenbe l pou kont mwen, se ke Ayisyen, Ayisyèn nou ye. M vle nou ke pou nou ka jwenn nan èd prezidan pa nou an ap bay la, se ke m vle pou nou patisipe ladan. Se ke nouvèl la tonbe, m pa ka kenbe l pou kont mwen, mwen oblije pataje l avèk nou. Se ke moun ki gen moun ki ap viv nan Repiblik Dominiken, se ke depi w jwenn mesaj la, pataje l avèk nou. Yon moun k ap viv nan Repiblik Dominiken, se ke pou l ka sove lavi l ak sove lavi fanmi l. Se ke nouvèl la tonbe, m pa ka kenbe l pou kont mwen, mwen oblije pataje l avè nou. Fè l mache sou kote YouTube nou, se ke pou nou ka pataje l, ba nou like la, pou nou ka pwolonje avèk pwogramasyon nou ke n ap fè a. Se ke mèsi pou nouvèl la.